Medam e mesye, bonswa. Jodi a, nou retounen la ankò pou m kapab vin pale nou de Avnood. Kòm nou konnen l deja, Avnood se aplikasyon moman an, se biznis moman, se travay moman ki ap fè anpil aktyalite atravè lemonn. Kisa nou vle pale w de Avnood? E avan n kòmanse, m vle remèsye tout zanmi, tout fanmi ki te koute mesaj la, ki te pran atansyon, ki te al jwenn Avnood, ki fè Avnood fè taks pou yo Ozetazini. E n ap felisite tou zanmi yo ki itilize sèvis Avnood yo, tankou Avnood Car, kote ke nou ba w sèvis transpòtasyon pou ale swa wè fanmi w oubyen al travay nan yon transpòtasyon ki trè chik, trè legal, san okenn pwoblèm ap kalamite. So, jodi a m vin di nou guys, ou menm ki Etazini deja, ki konn abitye fè taks, si w konn abitye fè taks, Avnood gen sèvis pou ou. Ki sèvis nou gen pou ou? Avnood mete an disponibilite software pa l la. Sa vle di ou menm ou pa bezwen al nan achte software pa w, ou kapab itilize software pa nou an pou kapab fè taks pou moun. Men sèl sa, nou chaje w yon kou ki trè ba. Nou pran de 25 pousan a 30 pousan. Si ou konn fè taks deja, se pa nou k ap anseye w, k ap montre w kijan pou fè l, se pa nou k ap ba w training nan, n ap pran 25 pousan. But, si ou menm ou poko konn fè taks deja, se nou menm ki ap ba w sèvis, k ap montre w kijan pou fè taks la, n ap chaje w yon sèvis de 30 pousan. Sa vle di n ap pran 5 pousan pou training ke nou ba w la, epi 25 pousan pou rès sèvis ke Avnood ofri w la. Mezanmi, kouri an foul e an pakèt, pase mwa de mas la, la se dènye mwa pou n fini avèk taks la. So, n ap mande tout moun, ou menm ki zanmi m, ki fanmi m, k ap gade videyo sa, mwen rekòmande w kounya, ale sou Apple Store, ale sou Play Store, telechaje aplikasyon Avnood la, kounya la. Gen Avnood Car ki se pou sèvis transpòtasyon an, epi gen Avnood Tax ki se pou taks la. Ou menm ki te fè tout ane a ou t ap travay, kouri kounya al download Avnood Tax epi rantre an kontak avè nou pou n kapab fè taks pou ou gratis ti cheri, sèlman n ap pran yon ti frè nan men w ki trè ba. Deja, mèsi anpil a nou tout zanmi yo, tout fanmi ki ap gade videyo sa. Non pa m se Milor François, François, e nou di w kouri kounya, vin nan Avnood, pase Avnood gen anpil sèvis ke l ap bay. Espesyalman sèvis transpòtasyon, guys. Envite zanmi w, fanmi w, itilize l, pase lè w itilize Avnood, ou menm ki se zanmi m, ki se fanmi m, ou ede m, ou ede m grandi biznis mwen. Pase m se yon coach e m se yon anplwaye nan Avnood. E deja, moun ki benefisye sèvis Avnood yo deja, yo remèsye nou paske nou ba yo bon sèvis san mank. Anpil zanmi toujou ap rele nou pou felisite nou paske nou ba yo bon sèvis. E deja, tout zanmi, jan m di l la, nou tande e nou konprann se kreyòl ki pale. So, kouri kounya, Avnood se best, best, best konpayi. E vini tou pou vin envesti kòb. Yo, sa se youn nan pi gwo sèvis ke m t ap bliye di w avan m ale. Nou gen 10 gwoup nan Avnood, sa vle di nou gen G1, G2, G3, G4, G5, G6, jiska G10, kote ke ou kapab envesti kòb ou. Nan moman, mezanmi guys, pa kite lajan nan bank, paske labank, yo pa ba w lajan. Okontrè, yo pran lajan w lan, yo fè l brase, yo fè biznis avè l, yo itilize l, men yo pa ba w yon pousantaj vrèman. Imajine w, labank ap ba w 2 santim, 5 santim, sou pil lajan ou mete an bank pou redi travay a swe fon w ke w fè, epi labank pa ba ou l. Non, lè lajan w nan Avnood, ou envesti lajan w, swa w envesti 100, 200, 300, 400, 500 dola, nou menm nou ba w yon pousantaj ke ou pa t menm espere. E pa bliye ke lajan w ki nan Avnood se travay l ap travay. Ou pa dwe gen okenn dout, paske nou menm nou bay anpil sèvis avèk kòb ou a. Kòb pa w la ou wè w genyen, ou envesti nan Avnood la, nou lwe machin ladan l, nou mete sou aplikasyon an kote ke yon zanmi k ap sot Etazini, e Kanada, an Frans, whatever kote k ap vini nan peyi destinasyon an, li kapab monte sou aplikasyon an, li lwe machin sa, kote ke nou menm nou achte l ak kòb ou a, n ap fè travay pou. Epi lè w bezwen kòb ou, w ap jwenn kòb ou san kè sote, san pwoblèm guys. Epi jan m di nou an, mèsi deja a tout zanmi, tout fanmi. Epi m di w, ou menm, tonton m, matant mwen, kouzen m, kouzin mwen k ap viv Etazini, se nan Avnood pou fè taks. Epi m siyen dèyè l wi. Si w pa fè taks nan Avnood, lè w voye ti transfè a fè m kado, m p ap pran l, paske se pa lajan Avnood li ye. Mèsi deja a tout moun. Pa bliye se Dave Officiel k ap ban m bèl imaj, si w wè m klere konsa, se Dave ki voye m fre. Epi abòne avèk Milor François sou Facebook, Milor François Fans sou YouTube. Epi Milor e nou l ye, l pa lòt Avnood, we the best company of investment. Goodbye guys. Po po.